telefòn mwen. Ay, ay, ay. Oh, gad si w mare men. Si w mare. Dat m pa wè w papa. Sa k gen la baz? Enben nou pa wè lontan non. Dat m pa wè w menn. Enben m la wi. Gade bèl bekàn misye mesye. Enben ou konnen nèg oblije menn. Bèl chadegè wi papa. Bèl bagay, bèl bagay. Kote w ap rive la menn? Monchè, yon randevou m gen avèk yon bòs, yon patwon m anba la menn m pral kote l menn. Ou pral byen pase la. Byen pase. Mesye, dat m pa moute bekàn menn. Bon m fè yon ti kout non menn. Monchè, m pap kapab papa, pase la m tèlman prese epi wè kawoutchou a plat la menn. Ah monchè, ou ka ban m fè yon ti kout papa. Mesye, dat m pa moute bisiklèt menn. Ah, yo. Se bisiklèt la frè, papa. Retire mwen papa, retire mwen frè m. Sa k fè sa menn? Jan li la, ba, li chè frè m, m achte l chè menn. Ah monchè, ou ka ban m fè yon ti kout wi menn. M pa ka ba w kraze bekàn nan monchè. Se yon wè bekàn sa e pou bezwen m. Wè, e kote yon patwon m prale, bagay serye m pral regle sa. Ah monchè, sa egoyis li. Ou ka ban m fè yon ti kout, sa egoyis li ye wi menn. Men ou wè kawoutchou a tou gade degaje m ap degaje m ale a. Ah monchè, ou ka ban m fè yon ti kout monchè. Ah monchè, zanmi pa m. M pap kapab menm. Prèt, Soma e ou mèt prete m. M pap fè anpil. On sèl bagay. On sèl konnen. Paske m konnen w sou moun anpil depi lontan. Chè! Pa bliye granmoun ou wè pil bab nan figi w papa. M ap ba ou l. M ap ba ou l pa rive lwen avè l. Degaje w paske. Sa misye di m la, yon ti kout bisiklèt, m pap menm rive lwen menm. E la, la lòt bò a la m prale wi menm. Ok, m konnen w, m konnen w tizè. Ah monchè! M pap, ou mèt kenbe m mwen menn. E kounya m ap vini papa. De vire m ap fè de tou. Degaje w menn. M pap rive lwen non. Sa w ap di m nan pa enterese m, degaje w papa. M ap vini baz. Wi, degaje w menn. Nèg tizè mesye. Al galope l pou ou cheri, dat m pa moute bisiklèt. Al kraze w. Al tape l. Oh! Ooh, depi misye piti l tizè mesye. Chè oh. Depi misye piti l tizè menn. Humm kyèt menn, e pa dat map tann misye la non menn. Gade yon istwa mesye. Nèg la mete w, nèg la mete w kanpe, m sot lakay mwen depi tann dat la la men kounye a a patwon an m ta pral nan randevou la, l gen dwa pran m pou moun ki pa serye menn. E pa dat non menn. Yo m rayi nèg ki gen defo wi menn. Depi misye timoun misye konsa men pil bab nan figi nèg la, nèg la tizè menn ah. Yo m pa renmen nèg gen defo non menn. Oh. Kòman tanke, sa m ta dwe nan bagay sa la? M te jwenn yon bon bagay, m ta fè misye kite, m ta fè misye kite tizè, l t ap kite sou moun. Li t ap pran sa pou leson. Ah ah! Hey! Èske sa m wè la a se vre? Hey, tale. Zanmi, m ap gade la, mesye. Gade, gade yon manje mesye. Bagay la plen zo menn, plen bagay. Oh oh. M pa konnen, kèt, men ban m wè. M ap sakrifye misye la, men avan, avan m fè sa la, kèt, èske m ap gentan pran kowona? Ban m degaje monchè. Fè misye kite m. An nan bagay a nèg mwen. M pa gen kiyè. Mwen wè la. M tèlman gen defo. Pandan se tan gade zo nan manje mesye. Gade yon istwa mesye. A m fin gou non. Eswiye m. Pa menm te grangou. Fè misye kite, w ap kite tizè. M pa wè pwen tèt li ap parèt la. M pa. Steven, w ap kite visye, Steven, w ap kite tizè, Steven. Kiyès sa k ap rele m nan? M gentan pale avè w. Ay, m ap manje la. Steven, w ap kite visye, Steven, w ap kite tizè, Steven. M ap fè w kite. Alò wè voye yo voye l achte manje a wi, li nan fè tizè bekàn. Depi tou piti, m konnen. E tou piti l tizè. M ap fè w kite. He, bagay la gon gou fad. Li gon gou rans. Kèt. Antouka m pa konnen. Manje m ap manje mwen. Kiyè m ap voye, m ap voye kout wou, m ap voye kout piwa, m pa konnen. Fout! Ah, m pa pral a tout papa, fò m kite yon ti bagay pou lè misye vini. Bagay m pa konnen. Monchè, w ap kite tizè. Lè misye vini la, met bouch mwen byen chèch. M ap fè bouch mwen byen chèch la, lè misye vini. M pa konnen. M pa konn afè w. E pa bekàn ou t ap moute. Moute bekàn, Steven. Moute bekàn. Moute bekàn, m ap fè w kite mwen menm. Ah, èske e pa konsa l te ban mwen? Konsa. Fò m siye bouch mwen. Byen ranje. Oh, misye ap vini. Kòman ye papa? Ah, yo. Monchè, sa w konnen k pase menm? Ou konn sa w fè a pa bon papa. Non monchè, men. Kounya a la, ou konnen menn gen lontan m pa moute, fò m te pase tizè a jodi a baz. Non men ou ban bon m di w m ap sòti monchè. M di w m ap sòti. Ah, monchè, sa e kwa m gentan bon. Sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm. E fè m ap fè w kite tizè. Si m pa t ba ou l la, w t ap tande, ou t ap tande m tizè. Ou t ap tande, oh non, e sa egoyis li ye menn. E konsa, nou menm Ayisyen konsa n ye. Stromae monchè. Ah, monchè, gen bagay ou pa fè yon zanmi non papa. Kisa? M konnen w depi lontan ou tizè wi. Se pou tizè a, ou tizè vre. Ban m Stromae menn. Ban mwen frè m, men bagay wa papa. Monchè mèsi anpil. Ala e pa dat non menn, patwon ap tann mwen menn pou m ale. Kèk travay nèg la te gen dwa t ap tcheke m mwen menn, li rele m pou m al jwenn li, ou fè m ap pèdi tout tan sa yo menn. Bon sa w gen la menn? Dat nou zanmi kounye a on ti moute bisiklèt ka fè nou nan kot menn. M pa konnen. Apre sa, dat nou zanmi menn. Zanmi, apre sa pa janm fè m bagay konsa non, tande papa. Bon, ou wè w ap pale la, e pa dat yo voye m al dèyè yon manje chen. Men, men nan men. E pa dat non yo voye m al dèyè manje chen an, ou wè. Manje chen? M fin bliye bagay konsa. Repete, manje, kisa w di a? Manje chen menn, manje chen. Yo te voye m al dèyè. Men. Mèsi tande frè m. Enben baz. Enben, n ap pale. Enben, n ap pale menn. N ap pale, tande. Pa gen pwoblèm non baz. Ya. Ok frè m.